Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a m pral montre w kòman w kapab itilize plant sa a la pou w kapab fè mirak. Si w al lopital ou fè yon pap tès, pap tès la fè konnen matris ou anfle, ou pa gen kòb pou achte medikaman nan famasi, ebyen men kòman w kapab itilize remèd sa m pral montre w la, li travay a 100 pou 100, nan mwens ke 22 jou ou genyen pou w retounen anba videyo sa pou kite yon bèl kòmantè pou mwen menm. W ap bezwen grenn zaboka oubyen sa n rele bòk zaboka. Si w pa jwenn fèy zaboka li pa yon pwoblèm ditou. W ap bezwen safran. Bòk zaboka li genyen plis pase de 70 pousan antioksidan ladan l. Safran li gen antioksidan epi li se yon anti-enflamatwa. W ap mete l bouyi pou 10 minit nan yon lit dlo. Se tizann sa a w ap bwè pou tout jounen an. W ap fè l pou 22 jou. Aprè 22 jou, retounen lakay menm doktè sa a. Mande l pou l fè yon lòt pap tès pou ou, epi ou gen pou w retounen la a pou.